Bonjou, bonswa. Non pa m se Jennifer Lambert. Mwen envite w gade ti videyo sa k ap ede w e pataje l pou kapab ede yon lòt moun. E byenvini sou chanèl la. Gwo van sa ke nou rele tanpèt la, li te pase madi 24 out nan depatman Nòdès ann Ayiti. Jeneralman, lè evènman sa yo pase, yo konn kite anpil dega, sitou lè van akonpanye avèk gwo lapli. Se pou sa jodi a mwen pote videyo sa pou nou, kisa nou dwe fè lè evènman natirèl sa yo ap pase e avan menm ke yo pase, kisa nou dwe fè. Pou kòmanse, se asire w ke ou mete tèt ou alabri, ou mete antouraj ou alabri, sa vle di si w se yon manman, papa, pitit ou, ti fanmi ki avè w lakay ou, nou tout dwe alabri yon kote ki di, nan yon batiman ki di. Pa egzanp, si w te rete nan yon kay an bwa, depi w wè gwo tanpèt, gwo van sa yo, ou oblije soti ale nan yon batiman ki fèt an beton e evite rete kote ki gen tòl paske van souvan bwote bagay sa yo e nou konnen yo ka fè dega, tòl lan ka blese w, bwa yo ankò ka tonbe sou nou, donk anpil lòt bagay ka fèt. Premyèman, se mete nou alabri nan yon batiman an di. Mete objè ki enpòtan yo, ak de nesans yo, e kat vaksinasyon, bann lòt bagay nou konnen ki enpòtan, mete yo an lye si kote van pa ka bwote yo. Respekte konsiy pwoteksyon sivil yo e koute radyo pou ka rete branche. Sa ke nou pa dwe fè, si timoun yo te lekòl, pa soti nan lari a pandan van pou n al chache timoun yo. Pa plede rele nan telefòn, kite liy yo lib pou si gen moun ki an difikilte pou yo kapab jwenn sekou yo. Pa fimen pou kapab evite fè dife, paske van ka bwote nenpòt bagay, li ka lage gaz atè. Si w ap fimen, sa kapab koz anpil dega. Pa rete bò pye bwa, ni bò ravin. Pa rete bò poto elektrik yo, ni bò fil kouran ki ta tonbe atè a, paske sa se yon gwo menas pou ou. Asire w ke pòt kay ou, fenèt kay ou byen fèmen. Evite debranche ni branche aparèy elektwonik yo. Toujou mete yon ti lanp bò lakay ou, yon lanp de pòch, sa vle di yon limyè ke ou ka pote, yon flach. Se pa tout lè syantifik yo ka prevwa yon fenomèn natirèl. Donk, nou dwe prepare nou an konsekans paske nou pa ka anpeche sa. Mèsi paske ou te prete m tan w pou te tande e gade videyo sa. Pa bliye abone avèk chanèl lan si w poko fè sa, bay videyo a yon like, kite yon kòmantè, epi pataje l a omwen 2 zanmi pou kapab ede n grandi fanmi lanmou pa ka mouri. Mèsi, bye bye, à la prochaine.